Rezilta a tonbe la. Ay, premye bagay mwen menm m te bezwen konnen, se te rezilta gwosès la, paske sa enpòtan pou mwen, se ti fi m pral kenbe, oubyen se ti fi m kenbe. Bon, Esther, deja yon bòn nouvèl, rezilta a revele ke Esther pa ansent. Oh, ansent? M pa rale plis mizè met sou mwen. Men Esther, kòmsi, genlè ou pa t ple non avèk ti jèn gason nan zòn kote w te ye a, kòmsi. Non, bon, nan zòn nan mwen yo te plis fi, akoz de jan pa m te, e mwen yo te plis pè. Men èske ou menm tou akoz de karaktè w tou, ti jèn yo konn pè? Oh. Oh wè, rive lòt bò a, tout timoun yo, tout ti, prèske ti fi, ti jèn parèy mwen, se balon dò ki nan men yo kòm rezilta. Se yon balon dò? Wi. Sa k balon dò a? A men yo te nan jwe foutbòl? Wi, a men depi w al nan relasyon ak yon gason. Rezilta yon balon dò el bon. Yon balon dò? Ok, ok. Men, kisa w te konn di tèt ou menm lè w ap grandi? M te toujou vle. E pandan w ap grandi a? Kenbe tèt mwen diy e pou m gen yon konpòtman agreyab pou kote m pase pou tout moun renmen m e pou pitit mwen lè m gran, lè m gen pitit mwen pou l pa pase mizè menm jan avè m. Mizè m pase pou pitit mwen pa pase l e pou yon lòt jèn fi parèy mwen pou l ta kopye sou menm avèk challenge la ke m toujou di gon menm. E vre? Tèt chaje. Men èske tout sa Esther ye la jodi a la, kòmsi gen karaktè sa strik, se akoz de kòmsi sa w pase ou di tèt ou, m pap nan grenn a moun? Non monchè, depi m tou piti m ap pase mizè, e si m al pran yon balon dò met nan men m ankò? Sa pral yon doub mizè wi. Si w al pran balon dò? Men, Plis mizè toujou. Men èske w konnen e pa tout jèn fi ki reflechi menm jan avè w, Esther? E pa tout paske lè y ap kòmanse ap pase ti bwa nan zòrèy yo e ti gason yo. Oh oh, rete. Sa w di m la, Esther?